Bonjou, bonswa, kòman nou ye? E semèn sa a se yon semèn kè kontan, yon semèn, bon, mwen p ap fin di yon semèn kè kontan, yon semèn gen moun ki kontan, gen moun ki pa kontan tou. Rezon ki fè m di yon semèn gen moun ki kontan, gen moun ki pa kontan, rezon an n ap viv Ayiti, yon peyi ki tèt anba, yon peyi k ap mal fonksyone, yon peyi ki pa mete lajwa nan kè pèsòn. Kè kontan, kisa? Kè kontan o nivo OIM ki mete kè kontan nan kè grenn moun. Men konsa tou gen moun ki pa satisfè pou yon rezon, pou yon lòt, sa depann de yo. OIM libere randevou semèn sa ki pou fanmi kapab pran randevou pou fanmi yo kapab vini Brezil san pwoblèm, san difikilte. Wi s on bòn nouvèl, wi s on kè kontan pou moun ki reyisi pran randevou pa yo a, pou m byen di nou. Men atansyon! Nan moman ke m ap pale an la, randevou yo fè yon ti kanpe. Sit lan pa ouvri ankò. Veye zo w avèk moun w ap bay pran randevou pou ou. Veye zo w avèk moun ki di w ke mwen kapab fè w jwenn randevou. Paske lari an vrèman pyeje. Gade figi moun w ap bay kòb lan byen, jis pou w pa mete dlo nan je. Paske se pa tout moun ki di w li kapab ede w pou panse ke w pral jwenn yon rezilta pozitif. Ki rezilta w kapab jwenn, li mete dlo nan je w. Pou yon rezon ou pou yon lòt, mwen m ap di w pran tout prekosyon, pran tout mezi nesesè pou kapab pran bon randevou pou ale anbasad Brezil lan. Pa two lontan, OIM gen pou relage randevou yo ankò. M ap di nou, prepare pyès nou mete la. Tout dokiman nou konnen ki nesesè, prepare w mete la. Pa two lontan, OIM gen pou l relage randevou yo ankò. Mwen espere ke w te pran tout mezi de prekosyon pou w pa bay nenpòt moun lajan w, alòs paske l di w ke li kapab pran randevou pou ou. Babay tout moun, a la pwochèn, pataje l, kòmante l, pa bliye abòne avèk chanèl lan, si tout fwa w ta gen difikilte pou jwenn dokiman yo, mwen kapab vin di w men ki lis dokiman ou bezwen pou al fè demand viza Brezil nan OIM. Pa neglije di m ki pwoblèm ou gen nan kòmantè a, epi m ap vin avèk solisyon an pou ou nan videyo, nan pwochen videyo ke m gen pou m fè.